Imaj sa n ap gade la, se imaj kote Moyiz te avèk pèp Izrayèl, kote Farawon t ap kouri dèyè yo. Yo te rive yon kote, lanmè Wouj te bare yo. Yo pa t gen kote pou yo pase. Men Moyiz, se te yon moun Bondye te sèvi avè l, te toujou itilize l pou t al retire pèp Izrayèl la nan esklavaj. Men nan moman sa a, Bondye te di l, Itilize baton k nan men w lan, Moyiz, pou w ka travèse lanmè a. E Moyiz te tande sa Bondye di l, li te itilize baton an, li te fann lanmè a. Pèp Izrayèl te jwenn chemen pou l pase. Sa m vle di nou pa la. Ou menm ki gen yon pwoblèm nan moman sa a, tout pòt fèmen, ou pa gen kote pou w pase. Sitou nan moman kowona sa a, pa gen travay. Ekonomik lan bese nan mond lan. Mete Bondye nan koze w. Paske Bondye se kle ki ouvè tout pòt. Menm si w ta wè chemen w bare, met Bondye nan koze w. Ou menm chache gen baton pa w la. Moyiz te gen yon baton nan men l, Bondye te di l itilize baton an pou l te ka travèse lanmè ak pèp la. Ou menm baton pa w, se levanjil, se priye. Priye Bondye. Atravè lapriyè ou kapab kominike a Bondye. Priyè ouvè tout pòt. Men priyè w se pral kle pou ouvè pòt pa w la, pou jwenn chemen pa w la. Itilize lapriyè. Menm Bondye ki te la yè li k la jodi a. Li te itilize Moyiz pou l mennen pèp la. Ou menm, itilize priyè w pou mennen w pou jwenn chemen pou w pase. Paske Bondye ap tann ou. Pa kite pwoblèm nan mennen w. Pa kite pwoblèm nan ba w pwoblèm. Se ou pou bay pwoblèm nan pwoblèm. Solisyon an nan men w. Fè sa k ap bon pou ou a. Priye Bondye, e Bondye ap fè chemen pou ou.